Sa menm, tout on va ekri fransè, li di pwoblèm. Ah. An pale menm, ou pa mande m sa m gen pou m pale pou kò m menm. Bon, mwen pa pale avè m, rete nan men. Sa m bezwen an menm, ou pap ka fè anyen ladan l, nou pa se yon nèg sòt li ye menm. Ou pa konn vèb, ou pa konn anyen. Si Snake te la menm, li te ka ede m paske misye fò lekòl menm, e misye konn vèb byen anpil. Non, monchè, ou frekan, monchè. Kounye a, e di yon nèg sòt m ye. Ou pa t konnen yon nèg sòt ou te ye deja menm. Ou oblije mwen pou di sa ankò menm. Mesye, mesye. Ah, ou pa konn pou moun non, apa. Ebyen nèg sòt la m ye, m relax tande baz. Poze non menn. Ah ben m di w m relax menn. Yon nèg sèl wap vin tande frè. Gen la tchou. Oh, poze wi menn, sak regle menn. Sak gen menm tòg. Ah, m pa wè w menm non. Poze konnen gen de swit kòmsi m pa ka jere konsa kounye a la. Nèg tankou m gen de presans fò m jere baz. Ebyen, jere pou kont ou. Kounye a sa k nan men w la menm? iPhone 11 monchè. Misye depi lè m parèt la misye ap ekri a ti madanm li. Ah m te byen bezwen w menn baz, depi talè a menn m konnen m ap ekri a ti manzè menn. Si w pa ekri manzè fransè menn li gen pwoblèm menn. Sa vle di On kole m kole la baz, ou konnen m se yon nèg sòt li, li pa ka ede m menn. Sak pase? Bon m la mwen m ap dekole w men montre m nan sak pase. A, G P. Depi e fransè e la m ye. G P, mo sa echape m menn. Kijan, kijan? G P E X menn. Non monchè pa konsa monchè, ou konn di kijan l ekri? Ou konnen menm m pa ka ba w manti. J E P E U T. Ah non menn. Oh ebyen, ah ou pa ban m respè ankò monchè. J E P E U T baz. E mwen k di w wi frè. Je peux wi menn. Ekri l pou wè si l ap di w tenten. Vèb pouvwa wi menn. M di w yon bagay w ap plenyen menn. P E U T baz. T. Je peux vèb pouvwa wi menn. Premye pèsòn wi menn. Vèb pouvwa, vèb gouvènman. M di w bon bagay w ap vin pale anpil. Vèb gouvènman. P E U T frè m. J E P E U X. Ah, enben ranse non. M di w bagay ki. Jan m kwè nan ou menn. Ah, ou fè m wont menn. Je peux wi menn. Baz, bon, men, bon demwazèl la pase la, mande l wè si l pa konnen, wè. Bèl demwazèl, si w ka ede nou. Cheri, m pral esplike w yon bagay wi, tande. M ap fè yon diskisyon avèk nèg sa yo la. Kounya la menm misye ap ekri a ti mennaj li, di m konsa, je peux écrit J E P E U X. Mwen menm di l, E P E U T l ekri. Nan de nèg sa yo, kiyès ki gen rezon cheri dakò ak mwen menm a misye? M konnen mwen menm se yon nèg sèvo m ye, m di misye yon bagay li pa kwè m. Kiyès ki kwè nan nèg sa yo la? Ah, m p ap ba w manti, depi lè m lekòl, m pa t janm fò nan kou matematik. Oh! M ale tande misye. M ba nou la. Tande. Nan kisa w pa fò a? Nan matematik.